Sa k gen la, Fat Boy? Sa k cho? M gen kèk tan m pa tande bri w nan. Ah, nèg la, wi. Woy! Pa di w li t ap vini? Oh! A pa gen bagay kounya? Yo, m te di w li t ap vini. Sa e twòkèt la cha la dèyè. Tèt chaje, mesye, men kounya baz la on lòt li ye vre, mesye. On lòt li ye, a m te di w li t ap vini dja. An m di w Tòlbòy, lè yo di w pa pè danje a, la zòn nan nan kontwòl nou, ou konnen. Bon m di w. Ki danje n ka pè, nou gen nan men nou. E sa l ye, bon m di w. Bon bagay, kounya la nou gen bagay nan men nou, fò kòb antre nan baz la. Sa, nou gen nan men nou pou n fè tout sa n vle. Yo, m pral moutre w kouman pou tire. Sa l ye. Zam nan, lè w kenbe l nan men w. Ou pa kenbe l konsa. Se kenbe l a frap. Kenbe l konsa. E pou dwèt ou toujou la. Toujou la. Pa fouye dwèt ou anndan non. Kisa? Si w fouye l anndan, ou ka fè aksyon san konnen. Pou dwèt ou toujou la. Epi, lè w ap tire, ou kenbe l konsa. E lè w tire l konsa, sa a la pou vize kote w ap tire a. Epi, lè w ap baskile, w. On fi m te si tèlman renmen, fi ki si tèlman dous, pou fi sa ale kite m. Men kounye a e raje kounye a ki fanm mwen. Ale kote m pa janm pase lè m ansanm ak Ketlove n ap viv. Men kounye a gad kote m chita. Oh granmoun, sa w ap fè la menm? Epa kote m konnen w chita menm, sa k regle menm, sa w ap fè la? Fò w kenbe l adjanm, met gason sou pou kenbe l, poutèt lè katouch la ap soti, li ka rale w, l ap souke w. Ou kenbe l djanm, e lè l souke w la tou katouch la ka pa al dwat, men lè w tire konsa, ou met gason sou ou tire l. Sa w vle fè a w ap fè l. Ban m fè w mwayen, ban m fè w mwayen, ban m fè w gade, ou konnen lòt bagay. Ya, m panse ou konn tout bagay dja. Di m, gade, ou di m kòman m fè. M pa nan kenbe l konsa. Kenbe l djanm. Ou di m kenbe l konsa. Djanm. Fini m fè sa. Epi. Ou di m, lè m pral fin rale. E lè w gen sa nan men w, ou gwo nèg, pa mete w ou mòl bagay, mete w ou gason ye. Sa l ye. Ya. An men dja. Ou wè sa m vle di w la, e konsa pou fè. Ya, ou konnen jodi a fò n brase men, baz la mande fò l gen lajan. W al brase. Jodi a n ap soti kanmenm, n ap soti kanmenm. E m ap tire, m ap pran san m, m pa nan fè tèt cho. Pou m ka byen konprann sa m ap fè a. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konnen, jodi a, ap gen lajan kanmenm nèg pral pran lari. Sa l fè l fè. Pa pè danje li. Nou pa gen pwoblèm non tchè. Men, ou wè sa m di w, dja ou ame, dja ou gen nan men w. Ya ou mèt brase, al brase lari a, djo. M ap tann, m ap tann sa w pote. Pa gen pwoblèm, bòs. Respè. Ya. Ou konnen papa. Men, Wozo la, m ap vini frè. Ok. Monchè ti gason kot m ap di w sa. E madanm mwen k kite m wi. Talè, talè. Ah pou fanm wè ta sa? Monchè. Non, anraje. Non, non. M pa nan radòt avè w tande. W ap ou mande m pou m esplike w, m ap esplike w kounye a w vin fawouchè m pa vre? Talè, m konnen w, dayè w p ap ba l kòb. M p ap ba l kòb, mwen k te di w sa? Lè w resi ba l fo espageti, w ap kontwole konbyen fouchèt espageti a genyen. Nòmal. Mesye. Nou pa respekte granmoun menm nou menm. Lòt fanm pase ou twò kourèk. M ap fout nou kaka avè w tande. Ou tande jenn gason. Oh oh. M ap pran w. M pa rankontre avè w ankò. Bandi kote w ye. Gade lè jenn gason an. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bonswa madam. Bonswa. Kòman w ye? Mwen trè byen wi. M byen kontan ke ou vin la, men chèz chita pou nou ka pale. Mesye Pè Leyon, m byen kontan ke ou vin la. Paske ou te di mwen se yon soutirèz. M pral rele madanm ou pou ou, pou pale a madanm ou, si ou te ka ale avè l menm, paske m t ap byen kontan ke pou nou te retounen. Wi se sa madanm. Pito w fè sa pou mwen, paske se mwen ki konnen kisa m ap sibi. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou ou. Tann mwen la, m ap vini. Chita. Bonswa. Bonswa, Ketlove. Bon, aktyèlman, men dam nan m mennen l ba ou. Kounye a ou te di m soutirèz ke m ap rantre anndan, n ap pale nou menm, m pral regle kèk bagay. E si sa posib tou pou m fè malèt li, m ap fè malèt li. M ap vin avè l pou nou, si n ap prale, n a tou ale. Ok, mèsi madanm. M ap kite nou m anndan. Ok. Si nou bezwen m, n a rele. Ki desizyon w menm, Ketlove? Ketlove, menm dòmi m pa ka dòmi non. Chak tan se avè w m ap panse Ketlove. Ou wè jodi a, mwen vini la, se pou pran yon dènyè desizyon pou w ale lakay la Ketlove. Ou wè Ketlove, toutetan w pa la, ata pye bwa m ap gade nan lari a, nan tout fèy bannann pase nan jaden an, e non w m wè Ketlove. Bon, bon, bon. Bon, bon, bon. Fout. Ketlove, ou sitèlman aktive nan mwen, tout kote nan kò m wi, ou nan tèt mwen, ou nan je m, ou nan kè m. E ou wè Ketlove, men ki kote m pote non w Ketlove. Chak m wè non w, se yon lòt rèv m fè wi Ketlove. Ketlove, pou m byen di w, menm nan bra Vèna m ye wi Ketlove. M pa t menm di w ri la ou vin fè m ri. E pa ri Ketlove, se yon bagay serye m ap di w la wi Ketlove. Ou wè pou m ta kwè ke w pa gen yon lòt fi pou m ta retounen lòt bò ankò? Ou konn ki pi gwo sakrifis pou ta fè pou mwen? Pou m ta wè ou vini ansanm avèk David pou David ta vin la pou l ta di m sa k te fèt la li te manti. Aprè sa, youn menm nan sa w di yo la a, yo pa enterese m. M pa konn sa w panse. Cheri, m ap chache òganize sa. M ap òganize sa kanmenm, cheri. M ta byen kontan paske toutotan w pa fè l, m p ap tounen. Mwen sou pwojè a. M ap travay pou sa. Men cheri, pito w tounen nan kay la. Lè w rive lakay la, epi m al dèyè David, cheri. Oh non, oh non, oh non, pa fè m sa. Lè w fin fè l, m ap tounen. Kounye a la, lè w fin di m mèt fè l, lè m fin tounen, kounye a la, tout bagay tonbe nan dlo. Antouka, w konn sa k genyen, si w vle m tounen, sa m di w fè a fè l. Cheri, silvouplè, rann mwen sèvis la. An nou tou ale epi. M pa gen sèvis m ap rann ou. Sa m di w la fè l. Si w pa fè l, ann tou kite sa la, n kite l kote l ye a. Cheri, rann mwen sèvis la. M pral, pandan w rive lakay la. Ban m di w yon bagay granmoun, ou genlè pa tande. M tande! Non, si w te tande, ou pa ta ka di m menm bagay la ankò. Lè m rive lakay la, m pral dèyè David. Ann ale, lè w rive lakay la, m pral dèyè David. Ann ale, ban m mwen nan wout la pou ka konn kote w ap fè. Genlè kote w te ye, w bliye l. Ann ale, ann ale, ann ale. Fè sa. Ah, misyon akonpli la. Misyon akonpli. Men. W ap travay. An m te di w sa. Pa di jodi a m pa konn travay nan baz la. Genlè w ka travay wi menn. Ou enpòtan wi. Si m pa t gen w nan baz la so w ap travay. Men gade ou soti ou vin avè. Respè wi menn. Epi. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele kriz vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman an pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs.